Kè m mèt di lestomak mwen glise. Konsyans mwen mèt di m tripotay, m p ap fout kenbe sekrè sa ankò. Sa fè digdantan depi mwen ak kè m t ap fè on konplo pou sere w de twa moso pawòl. Enben jodi a m pral di w tout koze, pran ti chèz ba w pou koute. M pran san m soti depi nan rasin cheve w rive jouk anba pla pye w, m pa ka di plis ke w bèl ayisyènman. W ap padone kè m. Li te tèlman pran kou kolboso l sa te ranime fèy bò kote pa m kouraj mwen te fè laj bon. Ki pi bèl bagay pou mwen veye chak maten, premye sa m wè se vizaj ou k makiye ak yon souri e fò m di w, chak moso souri w s on batman anplis pou kè m. Lanfè p ap pou mwen ankò si w aksepte fè de bra w sèvi m paradi. Prezans ou mete m sou vibrasyon, timidite te fè m fè silans e kounye a si w pa tande son kè m, konnen w pa prete atansyon anfèt. Ou se moso m te manke pou manke. Ou tèlman gen bon bagay nan ou se pa fes ou ak fès ou ka dire m dayè. M pa pral mande w pou n gen yon relasyon espesyal paske depi lontan m konn espesyal pa dire, si n kwè m manti mande Rutshelle ak Roody. M pa stil de nèg k ap fin tann ou antre nan vi m, nan fè enbesilite pou sòti aprè pou m ap mache di, Pran swen li. Dayè, yon fanm kou w fò m met pantalon m nan tay mwen pou m kreye yon vi avè w. M ap veye van pou m ba l kle kou. Li gon mòd chak lè w ap pase pran pòz jèn jan l fè espre souke byen fò pou l ka leve ke w an bon mwen m jalou. Depi lapli ba ho m nève paske dlo a pral karese tout kò w. M oblije nève paske dlo a pral karese tout kò w. M tèlman panse avè w. Èske w pa santi kè m k ap bat nan kè w? E nan chak batman kè w fini pa fè m konprann ke lavi p ap mouri kòm fanm se lavi. Kite m imòtalize m nan bra w. M konnen gen lòt k ap di ba w manje, ba w bwè, ba w bwa, men m ap ba w kè m, tanpri pa choute l tankou boul. M pa gen mo, alevwa pou m ta gen fraz. Si m pa gen ase mo, se paske mo yo pa ase. M p ap sèmante cheri men tonnè boule m, tonnè kraze m fò n renmen. M p ap sèmante cheri men tonnè boule m, tonnè kraze m fò n renmen. Mèsi. Mesdames et messieurs, FG.